10. Jodi a li fò m konnen si bò Ti Pyè pa ban m kòb la. Bò Ti Pyè gon frekante pa voye li fin achte zafè a madanm an nan men l, kounye a li kenbe kòb la li pa vle ban mwen. Jodi a fò m konnen mwen avèk 2 zèn pèdi. Tonnè kribòt, mwen konnen li pa konnen ki moun li ye. Mwen menm are. Mwen menm wi. Tonnè boule m, li tande yo rele m arebò bon lafwa, li panse se lafwa m gen konsa. Mwen m ap montre l kè di m tou. Jodi a m konnen swa li bat mwen oubyen m bat li. Mwen li pa ka ban m kou non. M gentan konnen li pa ka ban m kou. Mwen pou m konnen si m p ap touche jodi a. Onè! Onè m ki bagay ki moun sa nou pa konnen depi nan afè nou pa dwe oh se pa se ou k la ou wè m gentan fè gwo movè san kot papa w papa w pa la? Li pa la non li pati la li pati depi maten m pa wè kote l. Wap mamote wap di li pati depi maten monchè ou konn sak pase papa w dwe m yon kòb li pa janm ban wi tonnè kribòt wè sak pou pase jodi a yap pase si se chita pou m chita Map chita m tann li wi. Pa enève ou mèt chita ou mèt chita la pral vini. Non m pa bezwen chita pito m prefere kanpe m prefere gade li pa pati ak telefòn nan li. Li pati avèy wi. Ebyen banm nimewo li petèt ma bipe li. Li pati avèy men si w rele l ou pap jwenn li. Kòman fè m pap jwenn li gade yon tenten. Ou pap jwenn li paske li pa. Pale pale byen kòman fè m pap jwenn li. Li kite sim nan lakay. Gade yon tenten. Nouvo atis.